Tonton Djab nou pare wi, nou disponib, nou mèt travay pou nou wi. Wi, mwen renmen se sa. Son nèg la nan zafè lwa, l pa gen pwoblèm non. M ta renmen sa paske w konnen m te fèk vin la. Non, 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 non. Fè kòb la. Tonton Djab, sa va avè nou non. Ou pa bezwen pè, ou pa bezwen pè, cheri, ou pa bezwen pè. E lwa k ap vini. Gason m! Papa. Ou gen gason sou ou wi! Wi. Oh! Nou vin dèyè rezidans! Hein? Madanm mwen, e pa menm, madanm mwen sèlman. Ay, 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 ay. Lwa bon, li gentan wè, wi, li wè. Oh! Nou bezwen lajan! Ah wi! Madanm nou bezwen se le big boss. Daprè sa m wè la, pou gen rezidans, pou gen anpil lajan. Ou gen anpil bagay ou fè sou mari w, mari w pa konnen. Fò w ba l verite jodi a. Zimbabwe, katougoulou. Ala w yo! Wi! M pa fè anyen, m pa fè anyen non bebe. Abe, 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 Papa, m pa fè anyen non, m pa fè anyen sou mari m non. Madam, ou twonpe mari w. Si pa bay verite. Lè pou rantre nan lakou sa, fò w ba l verite. Abe, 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 ou twonpe mari w, madam. Abe cheri ann ale, ann ale bebe, ou di w pa fè anyen, li di w fè. Si w pa pale, depi n soti l ap tou pran nou voye Ayiti, l ap depòte nou. Woy! Abe cheri, m te fè, m te fè yon sèl fwa. Abe li di yon sèl fwa, ou te mèt. Sonje Jean Robert? Jean Robert, 1. Wi, li te lakay la, li te fè 3 mwa lakay la, w sonje? Wi, se pa kouzen w lan. Li pa kouzen m vre, e jis. Madanm pale, madanm! L ap pale. Pale w papa. Tonton Djab ap pale. Li pa kouzen m vre, se. Tonton Djab, silans pou m tande Tonton Djab. On ti ansyen mennaj mwen te genyen, epi li pa t gen kote m vin mete l lòt bò. Men li pa t gen kenn entansyon non. Pandan lòt bò a tout bagay yo rive. Sa vle di la che, Jean Robert mesye konn ap ban nou manje pou n ba li tout nan nwit lan. Mennaj nonm ou l te ye la? Wi. Enben, enben, pa, papa, son sèl fwa, papa, son sèl fwa. Gason! Chen pa kite w tande la. Gason ou inosan. Ou inosan toujou gason. Li p ap kite m non, li p ap kite m non. Madanm! Gen pawòl toujou madanm. Gen pawòl toujou? Gason bon bagay gason. Bon bagay. Papa, pa gen yon lòt bagay m te ka fè? Pase ba madanm ou. Pase ba madanm ou. Papa, yon sèl fwa l di l te fè l, papa. Gason kite m travay, gason! Gen plizyè nèg toujou. Papa, èske pa gen yon lòt bagay m te ka fè nan plas? Madanm, pale, madanm! Kou w ka tou kase la depi w pa pale. Baby. Ou sonje Clifford? Hein, Clifford, wi, cheri. Clifford sekirite. Wi, li ap fè sekirite pou ou. Nou te fon ansanm tou. Ah, Clifford te nonm ou tou? Pa di l konsa, bebe. Abe, ebe, ok. Cheri, sèl sa m ka di w, menm lè sa fè m mal, kè m ap dechire. Men ou pral gran fanm, ou pral gen anpil lajan, w ap gen rezidans, ou pral jere sa. Wi. Pa sa m pa fè bagay sa ankò. Se nou pral Oh, baby. Bon, m gentan konnen, m p ap kite m ankò. Cheri, m konnen ke mwen menm avè w, nou pral viv. M p ap kite w pou sa, cheri. Papa, ou mèt ba l lajan avè rezidans lan, e de fwa sèlman, m padone l. Cheri, mwen m padone w. Ou tande sa m di w? Rezidans lan ap pral soti, wi. Lajan pral soti wi mesye. Men se aprè madam nan fin baw tout verite. I voyel deja wi papa. Gen toujou. Gen toujou. Ou sonje Guy Obè? Wi Guy Obè, m konn Guy Obè. Nou te fè yon ti bagay tou, m sonje Guy Obè. Kon kòman Guy Obè a bebe? Guy Obè kon kobe konn ap mache yon bò a wi. Li pa espre, li gon bon kè. Ay baby m pa baw manti ou soti pou kraze lestomak mwen pou kraze kèm vre men koz ou pa gen anpil lajan m pa gen pwoblèm m padone w papa travay e 3 fwa l twonpe m sèlman sa pa pwoblèm travay papa. Piti ou inosan gen pawòl toujou madam. Ay letènèl. Bal tout verite. Kòman wap fè yo tiye m wi. Wap tou soti avè yon sak lajan kounya. Non, m pap tiye w baby. M gentan renmen w, m pase yon pakèt mizè avè w cheri. Ou pap kite m? Non baby, ki pou sa m renmen m pral kite w pou lòt nèg pran m? M renmen m pou sa m pase avè w, m pap kite w baby. Papa w mèt travay, mèt travay papa. Ok papa m ap pale. L ap pale papa. Ay papa l ap pale. Silans papa l ap pale. Mwen diskite. Ou sonje Begom? Bègòm, enhen. Bay kraze nan manti cheri. Kouman bègòm nan? Bègòm pap byen santi fò ou di bègòm ou ta bègòm tou cheri. Li renmen rann mwen sèvis, ou konnen. A mwen kon, bègòm pou toutan mwen l ap rann ou sèvis, ide a pa p yon nèg, yon nèg tou santi fò konsa. On ti vòlè li ye che kounye a w pran ti vòlè w ap mache kouche a ti vòlè tou. A mesye w ap ranmase tout sa k pa bon yo. Bon, kòm sa fè katriyèm nèg, di m mèsi. O Letènèl! Cheri ou menm ki fè m sa deja. Gad yon gwosè bagay m wè la! Papa, travay papa! Gon lòt bagay m wè la, sa pi rèd! Non, m pa bezwen ankò. Gon ti tchovi k te la, ti tchovi a pa la ankò. Gon ti tchovi k te la, ti tchovi a pa la ankò. Kouman ti tchovi a, papa? Kouman ti tchovi a? Li te ansent pou yon nèg. Manti papa, pou m pa ansent, pou m pa konn ansent fanm papa, doktè di m pa ka fè pitit. Yon nèg gwo pòtray. Oh! Bon ti bebe, bon doktè di m pa ka fè pitit li ansent papa, e pa fè djòl bòkè papa. E pa fè dansi. Gason m, wè isit la la gason m. Gason m, gon ti tchovi gason m. Gon ti tchovi, ti tchovi a pa la. Epi ou mèt pale, ou mèt pale. E vre cheri m pa ka fè pitit ke ou te ansent, manti. M ap kase kou l wi. Ok, ou sonje Mackenson? Mackenson. E pa Mackenson ou konn di ki vagabon pa bezwen nèg konsa a? Ou te konn di si w ta gon fanm ou wè ka Mackenson ou tap tiye fanmi sa, pa li menm? Wi, e sa e sa fè l pa pale avè m ankò. Li te vle m kite l. Ah! Ou te si pou Mackenson vre? Pawòl la pale! Ah ou te se pou Mackenson vre? Bebe ou di m mèt pale ou pap Gad de malpwòpte, gad kote m te tonbe. Enben, enben ok, enben. Bebe, kòb la. Nou pral, nou, gade, n ap pran kòb la n pati al viv. Pou tout moun sa pawòl. Pou nou ka reviv, pou nou reviv ansanm ankò. M ap reviv avèk ti ma a, ti rès la. E pa ti ma, m pa renmen sa. Pou ekip foutbòl la pa wè ankò. E pa, e pa vre, e pa ti ma. Ala de tenten, e jezi w ap pou ti rès la pou mwen. Ah, bebe, bebe, di w pa fache, kote w pral la? M pa fache, pa, e, osi, osi. Gason m! Nan mèt retire lwa nan tèt ou pa gen lwa vre monchè. Gason m! Ou pa fout gen lwa nan mèt monchè. M ale mèsi anpil. Bebe, sa w ap fè kote w pral la? Kòman kote m prale a? E pa kenbe m? M ap fout ou, m ap fout ou bannann wi. Papa. Cheri, Etazini gason pa bat fanm, m ap fout, m ap fout ou, m ap fout ou skadachi wi. Ap non, e mezanmi wi. Osi, m ale, m ale. Ey, ey, m ap fout ou, m ap fout ou, m ap kraze sa sou wi. Ou Ou pa t sipoze fè sa. Ou pa t sipoze fè sa. M ap toujou pran. Ey, lage m, lage m, m ap toujou pran. Gen mouchwa menm. Kòman sa? Baz, jodi a yon plan m pral fè w fè pou mwen la. Fòk ou gen mouchwa, si w jwenn kèk vye ti poud, vye mouchwa mare nan men w nan tèt ou menm, m pral fè w fè yon bagay pou mwen la menm. M pa bòkò non frè. Ah monchè, ou bòkò jodi a monchè. Ok men kòman l ye? Madanm mwen, m pral marye avè l. Ou konnen mwen menm li bezwen rezidans wi epi l bezwen, epi l toujou rèv li se gen anpil lajan. Kounye la, m bezwen konnen si si l sensè avè m. Paske m pa m pa pral pran, m pa pral pran paspò ameriken nan m al bay nenpòt fanm non. Kounye a m bezwen konn si l sensè ansanm avè m. Kounye la, m pral vin kote w, w ap pran pòz bòkò w kounye a, ou pral di konsa si l pa ban m verite, li p ap jwenn rezidans, l ap mouri. Di, ok, sa nan men w fè sa w vle menm. M pral chache l pou m vin avè l kounye a, tande menm. Bon, ban m di w, ou konnen bagay sa gen lanmò ladan l? Ah monchè, sa m fi a pa sa parèy monchè. M ap annik kenbe l sèlman. Men epi m ap fout tou kite l. Gad, tou gen mouchwa. Ayy! Maryè mwen, m ap vini tande men. Ok, m ap tann ou. Ey, tou prepare bagay yo kòmsi pou l ka, lè l vini pou l ka tou wè w tou ougan, tande. Ban m trase vèvè a. M fè sakrifis. M fè w sot Ayiti. Ou vin la. M ap pase mizè, m ap travay, gen djòb pou m okipe w. E lwa k fè sa? M fè w vin la. Nan 1 an, ou gentan plimen a 5 nèg sou mwen. E ou jete pitit, baby. Kounye a, ou panse m pral ret a ti rès la? Si mwen ou menm, m tou al fè, m tou fè zonbi kay djab la. Ou wè si mèsi anpil patnè m. M ap fout ou bannann. E kòb la? Hein? E kòb la? M ap fout kòb la pou ou. Monchè, pa fè sa, pa fè sa. Hein? Ah, m ok. M pa gen pwoblèm monchè. Ou pa vle sa? Woy, woy, nan kisa w mete m la? Poukisa w fè sa? Mèsi, mèsi tande frè m. Epi wè si n ap pale tande men. Mèsi anpil ou menm. Talè, talè, pale avè m, bebe, pale avè m. Marye m ta pral marye wi. Bebe, pale avè m, pale avè m. Eh, m ap fout ou bannann wi. Ki solisyon nou ka pale? Ki solisyon ki gen? Yo fin kraze devan w ap pale de solisyon. Papa m ale. Son kè lagè kè w ye. Ou son pòt 104 na. Sa w fè sou mari w? Manman lagwèzè, pòt 104 na voup voup. Mesye genlè ou ka fon bon bòkò wi, gade min kazou la.